Kòman nou ye? Jodi a nou pral fè yon ti koze sou youn nan pi gwo bagay ki kapab detwi yon moun e antouraj li. Alò se, nou kapab di se priz de konsyans. Se priz de konsyans, men nou pral eseye devlope l, paske lè w pale de priz de konsyans, li yon ti jan laj. Nou pral eseye devlope de sa nou vle pale a. E ann fè yon ti pale de matirite dabò. Kisa matirite ye? E matirite, pou konnen kilè yon moun gen matirite, se lè moun nan gen konsyans ke li fè erè e l kapab fè erè, e lè l fè erè a, li gen konsyans pou l di wi, a, mwen fè yon erè, oubyen wi, mwen fè yon betiz. E lè moun nan gen matirite, l ap konsyan ke l fè erè a, l ap konsyan tou se li k fè erè a, li p ap chèche yon bouk emisè. E se sa ki, e sa pèmèt ou wè lè yon moun gen matirite. Ok? E, pa egzanp, mwen frape w, ok? Yon fason, ebyen, se nòmal pou m parèt pou m di w, eskize m monchè, m pa t fè atansyon, mwen frape w. Ok? Si se yon moun ki pouse m k al frape w, se yon lòt dosye. Men si se mwen menm nan mache epi nan manke gade kote m prale, nan manke atansyon epi m frape w, se nòmal pou m di ke wè se mwen menm. Ok? Paske, ann pran egzanp tou senp pou m wè, pou m kapab konprann sa n ap di a. Ann pran egzanp, mwen nan telefòn. Pandan m ap mache nan lari, mwen nan telefòn, epi telefòn m ap pale avèk yon moun. Se yon apèl li ye. Epi lefètke m ap pale a moun nan nan apèl, se nòmal m ap mache, m p ap prete atansyon. Epi voup m al frape w. Epi mwen dwe mande w eskiz pou m di, a, eskize m monfrè, mwen te nan telefòn, mwen pa fè atansyon, se fòt mwen, padon. Ok? Men si m parèt mwen di w konsa, a, menm si m ta mande w eskiz, m di, a, monchè, e paske m nan telefòn ki fè m frape w, se moun ki rele m nan ki fè sa. Ou pa ka di se moun ki rele w la ki fè w sa. Ou te gen dwa chwazi pa t pran apèl la. Moun nan pa t fòse w pran apèl la, ok? Moun nan rele w, ou kapab di, monchè, m ap mache, e w a rele m tèl lè oubyen m ap rele sou nou aprè. Ou konprann? Sa vle di, m pa konn si n vle, si nou wè kote m vle rive a. Sa vle di, imedyatman ke m fè erè a, m ap chèche yon bouk emisè, m ap chèche lage fot la sou yon lòt moun ki koz mwen fè l, la m manke matirite. La m manke priz de konsyans lan m pa pran l. Ok, m pa ka di se entèl ki rele m, se pa yon moun ki rele m, e nan telefòn mwen ye, paske entèl rele m ki fè m frape w, non. Ok, se nan menm telefòn nan ye, se mwen k ap pale nan telefòn nan, se mwen ki te dekwoche apèl la, ok, enben se nòmal, si m frape moun nan, m pa ka ap lage chay sou lòt moun ki rele m nan, m ap di monchè, mwen te frape w, eskize mwen, ok. Alright? M pa konn si nou konprann mwen. Ok, ann nou eseye devlope pi lwen. Yon moun ki fè erè, olye l pou asime l ke l antò, li pito chèche yon bouk emisè. Ok? Li pito chèche yon bouk emisè. Sa vle di, li di w se entèl ki fè m fè tèl bagay. Se entèl ki koz mwen fè yon tèl bagay. Se entèl ki fè sa. Ok? Bon, moun ki li Labib ka konn istwa sa trè byen, istwa avèk Adan avèk Èv. Ok? Adan avèk Èv, toulède peche, pa sa? Enben, lè Bondye pale avèk Adan, kisa Adan fè? Adan pa asime responsablite li, kisa Adan fè? Adan di se Èv ki koz li peche. Se mank de matirite ke li ye. Dayè Èv pa t fòse l manje fwi a. Enben, lè l al kote Èv, Èv di se sèpan an ki fè l. Tout sa ankò l pa asime. E pou di ke wi mwen fè erè, padon. Ok, osi senp ke sa. Petèt sa mande anpil kouraj pou di si ou fè erè. Sa mande anpil kouraj. Men sa moutre ke w gen matirite lè konsa. Ok, se yon ti parantèz ke m te ouvè. Ok? Yon moun ki pa vle asime erè l fè, pou l konsyan se li ki fè erè a, hein? Se yon moun ki pa aksepte pou l grandi. Paske kisa? Tout moun fè erè wi. Sof moun ki konnen l pa fè erè, se sof yon moun ki panse l se yon zanj. E yon moun konsa pa ka zanmi moun. Li pap janm ka zanmi moun non, pou ki rezon? Paske l ap toujou chache yon moun ki pa janm fè erè menm jan avè l, ki se yon zanj. E moun konsa, l ap toujou wè se li k pafè, se li k bon moun. Pa janm gen moun ki bon. Ou pap janm wè moun sa gen yon amitye ki long non. Ok? E moun konsa menm marye, li pa bezwen marye tou non. Ou pa bezwen fè relasyon paske l p ap ka jere relasyon. Ok. Paske pou grandi, pou grandi fòk ou aksepte lè ou fè erè. Epi, menm si ou pa wè lè w fè erè a, se yon moun ki di w fè erè a, pou di ou pran konsyans ke w fè erè a, epi sa fè w fè erè a pou eseye chanje, eseye chanje l pou w pa repwodui ankò. Ok? Ou pa ka di se entèl ki fè w fè l oubyen se entèl nan tèl sikonstans mwen te ye. Ann pran egzanp tou senp. Yon moun ki vòlò paske l grangou, lè l rive nan tribinal, li pa ka di paske l te grangou k fè l vòlò non. Sa pa yon eskiz non. Ok? Sa pa yon eskiz, se paske w grangou ki fè w vòlò epi pou w bay yon eskiz paske w te grangou k vòlò. Bon mesye, si se pou sa, t ap prèske pa gen vòlò. T ap prèske pa gen vòlò paske ann di pou m pa twò egzajere, 90 pousan moun k ap vòlò e moun grangou yo ye. Ok, 90 pousan moun k ap vòlò. Se yon bagay konsa nou di. Ok, ann di anviwon 90 pousan moun k ap vòlò se moun grangou, se pou se sa. T ap prèske pa gen vòlò. Si w grangou vòlò, ou pa ka pran pretèks se paske w te grangou vòlò epi pou w panse pou yo pa kondane w pou sa. Non! Pa gen bagay konsa. Ok? Se pou w aksepte ke wi ou te vòlò, eben pou w di w p ap vòlò ankò. Sa se menm yon moun, nenpòt erè yon moun fè. Fòk ou gen konsyans pou di monchè, a mwen te fè erè a vre, ok, m ap refè, m ap wè kòman m fè erè a epi pou m pa, pou sa pa repwodui ankò. Ok, men se pa chèche bouk emisè epi, way, ok, ki konsekans sa pwodui? Moun konsa li danje nan amitye. Yon moun konsa ou wè ou genyen l kòm zanmi se pou pran anpil prekosyon avè l paske monchè se yon moun paske ann pran egzanp nou di sa yon moun avèk zanj yon vrè zanj ka zanmi moun men yon moun ki zanj pa ka zanmi moun. M pa konn si n konprann sa m di a. Yon moun ki met nan tèt li se yon zanj li ye p ap janm ka zanmi moun kèlkeswa moun nan l p ap ka zanmi l. Ok kot yon zanj nan syèl ka zanmi yon moun men yon moun ki met nan tèt li son zanj li ye sa vle di li pa janm fè erè li pa gen dwa li pa janm ka jere amitye li pap kèlkeswa relasyon li pap jere kèlkeswa yon moun ki te senp zanmi relasyon nan fanmi relasyon kòmsi li te santimantal bay matrimonyal li pap kapab jerel paske son danje yon moun konsa son danje li ye ni nan amitye ni nan relasyon matrimonyal moun konsa danje nan asosyasyon ok ok ann ou mande Bondye padon. On moun konsa ka nan yon pozisyon se li k ap deside. Ann pran egzanp yon moun konsa li an tèt yon asosyasyon, se li, ann di, m p ap di yon asosyasyon, li an tèt yon asosyasyon, ann di li nan yon pozisyon se li k ap deside. Moun sa se yon pwazon li ye paske l p ap, li, pou li menm li pa janm fè erè. Sa l di a, sa l fè a, li pa prè pou l asime ke l te fè erè. Li mèt fè nenpòt bagay ki blese moun, ki viktim moun, ki touye moun, l ap chèche yon bouk emisè, ou pa ka kondane l paske l di w sa l fè a, monchè, men sa fè l fè li, se yon moun ki te pouse l oubyen se konsa bagay la ye. Ok? Sa vle di, li trè enpòtan pou chak moun reflechi, ok, pou konnen Si w vle grandi nan vi sa, se pou asime lè w fè erè. Ou fè erè, monchè mwen fè erè, monchè m ap wè pou m pa fè sa ankò a, ok? Pa mande Bondye pou w tonbe nan yon legliz kote responsab legliz la se yon moun ki pa janm pran konsyans. Li pa janm pran konsyans lè l fè erè. Monchè w ap mande Bondye, bon, ou gen dwa di monchè, Ou pa konnen kòman fè, ou gen dwa tou pa janm met pye w legliz ankò. Ok, ou ka pa janm met pye w legliz ankò. Si w ta tonbe nan yon legliz konsa, kote responsab, e malerezman, fò nou di malerezman, majorite legliz se konsa yo ye. Moun ki responsab yo a pa janm pran erè ke yo pran konsyans ke yo fè erè. Ok? Moun sa a, m ta kapab konsidere kòm pwazon. M envante yon vokabilè. Yon pwazon milenè. Sa tèlman se yon pwazon ki fò, se yon pwazon ki tèlman rasin li gen pase 1000 an. Pase 1000 ane. Ok? Yon moun konsa, se yon pwazon fini. Ok, ou ta rive nan yon legliz konsa, monchè, ou antrave. Alè, yon moun ki pa janm pran konsyans ke l fè erè. Kaka pou l ta pran pretèks ke l fè erè, l ta pito chache yon bagay li tòde ba ou, e jis pou kapab wè se li ki gen rezon. Li pa janm fè erè. Ok, se yon zanj moun, se yon zanj moun. Ya, pa janm fè erè. Antouka, se pou nou fè pridan. Fè nou pridans, ok? E, dayè, youn nan fason pou teste yon moun. Youn nan fason pou teste yon moun pou kapab wè si w ka zanmi avè l. Si w kapab zanmi avè l, ou ka poze l yon senp kesyon. M ap ban nou ti poz sa. Poze moun nan yon senp kesyon, yon kesyon konsa, ann di l, Ou wè se moun nan, ou mande moun nan, èske l pa regrèt anyen ke l te fè nan pase l? Jis poze l kesyon sa a. A, entèl, ou pa regrèt anyen ke w te fè nan pase w? Hein? Ou rive sou mwen, ou di, a, David, ou pa regrèt anyen ke w te fè nan pase w? Epi swiv repons ke m pral ba ou. Si w wè m reponn ou, m ta di w ke, a, monchè, m regrèt anpil bagay, wi. M regrèt anpil bagay ke m te fè, m te fè anpil betiz, wi, kèlkeswa nan timoun, lè m te lekòl klasik, kèlkeswa tip de etid mwen t ap fè, a, m te fè anpil betiz, wi. Si m reponn ou konsa, ou mèt konnen ou ka fè m konfyans, ou ka fè wout avè m paske m pran konsyans, e lè m di ke m te fè anpil erè a, m ap toujou goumen pou m pa repete erè sa yo. Èske w la? Men si w wè m ta reponn ou, m di w konsa, a, m te fè anpil erè, wi, men se pouse yo te pouse m fè yo, se zanmi ak zanmi m t ap mache, bagay nan baz mwen te ye a ki fè m te fè yo, oubyen, m di w konsa, m te fè erè, wi, monchè, se paske m te nan tèl pozisyon, m te oblije fè l. La a, monchè, fò w pridan. Paske se de tip de moun, se de tip de repons. Si m ba w yon repons konsa, fò w pridan avè m. Dezyèm repons la, pa w m gade, a monchè, m te tèlman envesti kò m pa t janm, m pa t ka fè anyen non papa. A mwen ki te envesti wi, bon, ou mèt pè m nèt la. Oke? Ou mèt pè m nèt. Paske la, m vin twò kè mwen, tankou m sa di, mwen se yon zanj, e kòmsi mwen se yon zanj ki nasyonalize moun. Ann di l konsa. A, nou fè yon ti blag, oke? Men m se yon zanj moun. M vle pou santi m se yon zanj moun. Ou konprann? Oke? Paske si m tou de m tou ke m se yon zanj, e ki m se yon zanj moun, ebyen, fòk ou konnen ke w p ap janm ka viv avè m, paske alavni, nenpòt bagay ke m fè w, m p ap janm admèt ke m fè w li, ke m blese w, m p ap janm admèt ke m fè erè, m ap toujou chèche yon pretèks pou m kouvri sa m fè w la, jis pou m demoutre ke monchè m pa nan tò. Oke? E relasyon pa devlope konsa. Kèlkeswa relasyon moun ak moun, relasyon nan sosyete a, relasyon ki gen nan kay, nan fanmi, pa devlope konsa. Oke? Se pou nou admèt ke, monchè, mwen fè erè, monchè, m pa gen okenn bouk emisè ke m ap chèche, m pa gen okenn eskiz ke m ap chèche pou m di konsa, se pa mwen ki fè erè a, oubyen se moun ki fè m fè erè a, oubyen se sikonstans ki fè m fè erè a. Se la nou bezwen, e se sa nou bezwen eksplike w la, oke? Èske w la? Lè w fè erè, ou gen konsyans ke w se yon moun. Paske moun fè erè. Moun toujou fè erè. Men yon moun ki pa fè erè, se yon moun ki met nan tèt li se yon zanj. Oke? An reyalite, pa gen okenn moun ki pa fè erè. Oke? E dayè, yon moun ki ta di l pa fè erè nan timoun, yon moun ki ta di l pa fè betiz nan lè l ap grandi, nan jenès li, se yon moun, monchè, oke? Se sa nou se di a, se yon moun ki ta vle fè w santi li se yon zanj. Se yon moun ki ta vle fè w santi li se yon zanj. E yon moun konsa, e ou p ap ka fè wout lwen avèk li. Nou di sa, keseswa nan amitye senp, amitye bazik, keseswa nan relasyon, pa egzanp, de moun ki renmen, oke, e priye Bondye w dekouvri sa depi avan ke ou ale nan yon relasyon kote ke ou gentan abitye ak moun nan. Keseswa nan yon asosyasyon ou rive, oke, ou wè moun ki responsab asosyasyon sa yo, asosyasyon sa a pa janm pran konsyans ke yo fè erè lè yo fè erè. Keseswa nan legliz, kèlkeswa tip de legliz la, ou wè moun ki responsab legliz la pa janm pran konsyans lè l fè erè, moun sa yo, m di w, sitou moun pou plis pè, nou wè sa, nou rele yo pwazon milenè a, se moun ki nan yon pozisyon kote li kapab deside. Lè m di sa, pa egzanp, yon moun ki responsab legliz, yon moun ki responsab asosyasyon, yon moun ki responsab lekòl, oke, moun sa yo. Menm yon moun ki responsab fanmi tou. Paske anpil fwa nou menm nou panse yon paran pa ka fè erè. Sa yon paran pa ka fè erè devan pitit. Non, pa gen sa, oke? Moun sa yo, ou wè ki nan pozisyon pou yo deside. Y ap deside epi yo met nan tèt yo yo pa janm fè erè. Nou kapab di se pwazon lasi, pwazon milenè, pwazon ki pase milan. Oke? Moun sa yo se moun ki kapab detwi yon kadè, ki kapab detwi tout sa k vini yon kadè. Oke? Sa vle di kisa? Konsyans lan li enpòtan. Mwen fè erè. Mwen fè erè. Oke? Ou fè erè, ou fè erè. Tout moun fè erè. Sof moun ki zanj yo. E moun sa yo se pou w evite yo. Evite moun konsa. Oke? Se sa nou te gen pou n te di w. Oke? Sa vle di, pran prekosyon. E sa ap itil nou, sa ap itil peyi a tou. Ok, sa ap itil peyi a tou. Tout sa konte. Ok, peyi pa ka devlope san relasyon sosyal. Peyi pa devlope san relasyon. Ok, ikonpri relasyon sosyal. E pou gen relasyon, pou gen relasyon sosyal, kèlkeswa tip de relasyon an, pou l byen mache, fòk chak moun pran konsyans lè yo fè erè, e pou youn kapab kore lòt, pou youn kapab konble tou vid lòt, e lè sa a, pou nou kapab fè yon sosyete mache jan l dwe mache. Ok? Ale, tchaw! Pa bliye, abòne! Kòmante, like, pataje, se konsa w kapab sipòte nou e se konsa w kapab fè travay la mache. Se konsa w kapab voye mesaj la rive pi lwen pou nou kapab ansanm jwenn yon lòt Ayiti, ansanm konstwi yon lòt eritaj. Se sa k objektif nou. Ale, tchaw!